Jodi a e dènye jou. Dènye jou pou misye kale m kòb ban m frè. Dènye jou pou misye pale m kòb ban m. Paske e pou yon biznis m ap avè w on nèg. Pou dat sa ou prete yon kòb nan men m. Ou remèt mwen kòb mwen. Jodi a e dènye jou frè. M ap monte anlè a e dega m pral monte. E m p ap deplase kite kòb sa menm. Wi. M p ap deplase kite kòb la. Kite m deplase menm. Espera, él dio una mano anoche y ya hoy en la mañana. Ah, por eso, pero no. Yo, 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 yo. Yo, Oh, sa gen la menm? Nan men. Yo, ban m di w bagay, poukisa w pran m? Poukisa w pran m? E kòb sa bon m ba w li kòman? Di m si te bon m ba w kòb sa. Kòman sa menm? Kòman sa menm? On biznis m ap avè w? On ti kal lajan, on ti kal lajan m dwe w w ap plede krache joure sou mwen menm. Wè jodi a, m pa deplase kite kòb sa menm menm menm, ditou menm. Fè sa w konnen, wè ban m kòb mwen frè. Bon, ban m di w menm, m a gentan rele w vin de la. Pou wè m gen bòs k ap travay. Kisa w di m la menm? M pa gen lajan ata m peye bòs yo menm. Kredi ap travay. Sa pou mwen fè? Ou konnen sa w ap fè, si te vòlè w ap vòlè menm pou ban kòb mwen menm. Degaje w pou ban kòb mwen frè, m pa nan kaka avè w jodi a non frè. Sa w di konsa menm? Konbyen kòb m dwe m? Kòman? Konbyen kòb ou dwe m? Li te mèt 5 goud frè, ban m kòb mwen menm. M p ap deplase kite kòb mwen frè. Yon ti kras kòb m dwe m, ban m kòb mwen frè. Fache, ap di m bay vòlè, m peye w menm. Yo ban m kòb mwen frè. Ban m kòb mwen menm. Rapid menm. Ban m kòb mwen frè. M a rele w menm pou vin chache lajan. Yo pa sispann manyen m frè. Kòb mwen bezwen, ban m kòb mwen menm pou m deplase frè. Ok? E m pa deplase kite kòb mwen frè. Ou konnen se manman ak papa w ap vann menm pou ban m kòb mwen frè. Manman ak papa w ap vòlè fè tout sa M ap peye w, m ap peye w. Yo ban m kòb mwen menm. Te nou ban deja menm. Yon ti kal lajan, ou pa vin wè lajan. Ban m kòb la frè. Talè non frè. Ban m kòb mwen frè. Oh. Ban m kòb mwen frè. Oh. E nan jwèt mi avè w frè. Kòb mwen nan pa nan jwèt non frè. Yo pa ban m frè. Lonje pou mwen. M ap gade w. Ok, men men. Bon m gade. Yo, aprè sa menm, e a manman w ak papa w pou mwen se telefòn. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Mwen t ale tande. E m pa t ale sa m ta prete fè. Mwen t ale, pa gen pwoblèm. M konn sa m ap fè. Ou wè misye, ou wè misye vin pran lajan nan men m la? Misye vin ok m konnen m pa rele kanmenm. M ap rele Williams, m konn Williams gen gang li, m ap rele Williams kanmenm dja. Yo, sa ka fèt men? Yeah, yeah, yeah. Yo men, on piti k sot vin pran kòb nan men m la men, ou konnen m gen bòs k ap travay avè m la, m gen nèg k ap travay avè m. Kòb la m te peye yo men, m te dwe piti a, m te di m ap gentan ba li l, bon, misye fè m bay lajan men. A de mo misye di, misye di yo m bay vòlè men. Yo, misye met on chemiz men. Li met on chemiz, on jeans, epi met on ti berè nwa nan tèt li. Pa gen pwoblèm. Ay kouche misye ou pran lajan pou mwen frè. Na separe lajan an men. Maje yo. Ok bro. Ya. Pa gen pwoblèm. Tèt frèt. N ap brase medam. Mesye dam. N ap brase. Ebyen sa n ap fè? Anben. Depi maten nou pa fè anyen non. Depi maten deja pa janm manje anyen deja. Menm kòb sigarèt m poko fè la non. Nou pa fè anyen menm non bòs. Sa w di bòs? Se sa l ye. Mwen di aksyon n ap. Epi fò konnen nou an aksyon. M konnen nou bon sou sa deja. Ah monchè. Depi wè moun ap rive, aksyon. Ap jere li. Ap plen tèt li. Oh, pa gen listwa non. Epi, san erè. Tande. Chet men, misye nève m wi men. Genlè misye pa ta ban m kòb sa frè. Sou fyèl mwen t ap pase men. Mwen menm wi. Mwen menm al di wi. Ebyen, kòb sa e pou li te ye men. Te may lakay mwen tande frè m. E, genlè e misye sa. Yo! Yo, m pale w frè. Rive sou misye. Rive sou misye. Ou wè? Sa gen la Lady? Sa gen men? Men poze wi. Sa gen men? E poukisa w rele m menm? Ou fè tou tande. Poukisa w rele m menm? Yo m prese nan wout mwen tande frè. Prese nan wout mwen. E frè! Yo, sa gen la men? Kot manman w oubyen kot papa w? Vin pale w men. M vin pale w, w ap vin kote m si w bezwen. Bon nou rele w ap fè fòkè men. Ki bòs rele bòs rele w men. Bon bòs rele w men. Ou wè kès ke nou la, bòs ke nou la men. Ki pakèt de bòs nou ki mete w? Oh shit! Oh! E, kanpe la. Fè sa men, fè sa men. Rete w la frè. Kanpe la, kanpe la. Yo, m pral ba w yon prensip. Lè w ap pase nan baz, manyen youn, manyen tout. Depi kòmandan rele w ou dwe vini rapid. Vini rapid pou kisa? Ou pa konn ki kote w ye? Epi bon jan kote te papa. Rele menm. Gade sak sou misye. Son plan? Son plan? Son plan? Vin ak misye non. Bon, sa k mete yo la, bòs. Pase, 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 pase. Yo, se ti w ap bon pou mwen, bòs. Retire, retire pou mwen, bòs. Retire, retire rapid non. Retire chemiz la. Pou mwen retire chemiz ou? Retire l. Ok. Apeti bere fè kaka fè enterese. Bon sa. Pa gen pwoblèm. Sa bon pou bòs. Men, lè m fini m ap fout tiye nou tout. Men. Sa bon pou bòs. L ap gentan fize w anvan, bòs. Sa bon pou bòs, sa bon pou bòs. Rapid non, men. Fè sanfra piti, fè sanfra men. Frè, m pral ba w yon prensip. Kisa w sot di w t ap fè? Lè w fini, m ap tiye nou tout, e sa m di. W ap tiye nou tout? E, ant nou de sa la, kisa n ap fè a misye? Tiye kaka nou. Tiye kaka nou la. Tiye. Tiye kaka w frè monchè. M ap ba w sa kòm prensip. Kòmantè la la bon. Kaka mouri. Kaka mouri, bòs. Ale. Se misye pa ka. Kaka mouri. Non, kaka mouri. Jiggy Robotex. Yo, frè, tèm di w menn, nou te nan baz la, nou deplase. Ou konnen nou gentan sot fè yon aksyon, tcheke nou nan baz. Ok? M ap tann ou. Epi fè sa rapid wi, touswit. Ok, ok, dakò. Ou konn ki kote nan premye baz la, w ap jwenn nou. Nan premye baz la, n ap tann ou. Fè sa rapid. Misye rele m la men. M te di piti a m ta fè l peye djòl li men. M te di piti a m ta fè l peye. Ou konprann? Ah monchè. M te di sa m te di m ta fè misye peye djòl li. Oh! Gen la, gen la. Bòs la. E kore pran. M konnen, m konnen, kriyèl nou ye. Tout bagay mwen regle. Sa w te voye fè? Dja. Operasyon an fèt. Tèm di w la, pa gen grand choz la. Misye pa t gen anyen sou li la baz. Ti Ziza, jan m wè l la. Jere nèg yo. Yeah, se li menm sa. Men sa n ap fè, n ap sa, wi, egzakteman. Ok, bon, m ap separe kòb la an pwen avè l paske nou ban m bèl sèvis. M renmen sa. Mwen pa m nan gentan la deja. Mwen m gentan tire pa m nan demele nou. Ou pa bezwen lajan. Non, mwen m gentan pran telefòn nan. Telefòn nan pou mwen, ok? Sa pou ou cheri a. Kriyèl li ye men. Respè. Sa pou ou tchè. Paske misye fon derespektan, misye di yo pou m ay vòlè men. Tandiske m gen 2 bòs k ap travay lakay mwen menm. M pa nan misye nan, ou wè jan m pale a misye. M di l bro, pa gen pwoblèm m ap rele w pou vin de lajan. Misye konnen m gen lajan men. Lajan pa nan men m. Sèl lajan sa m te gen pou m peye bòs yo. Misye vini, yo bay lajan, misye ap pale yon bann tenten menm. Misye pale anpil tenten, misye di yo may vòlè. Mesye, anpil respè pou nou menm. Respè bòs la. Nenpòt sa k genyen, Lora. Tcheke nou nan baz. Bonjou men. Nenpòt sa k genyen, tcheke nou nan baz. Tande piti. Non. Ebyen, ok, nenpòt aksyon m gen. Ok?